Darly! Non, non, m te pale w deja, Megan, se te la dènyè fwa. La dènyè. Mesye pale, m ap pale avè w. Poukisa w pa ka tande m nan? Pa swiv mwen non, pa swiv mwen. Kòman m pa swiv ou a? It's over. Over. Kòman it's over a? Kot sa m fè la pou te gentan kite m nan? Konbyen fwa? Hein? Konbyen fwa m pale w pou telefòn mwen deja? Konbyen fwa m di w pa foure dwèt ou nan telefòn mwen deja? Enben Darly, si w pa t gen anyen pou te kache nan telefòn nan, ou pa t ap sere l konsa. Alright Megan, pa gen pwoblèm, men telefòn nan, chache jan w vle ladan l, whatever bagay wrong ou jwenn ladan l, ou gen aksè avè l tout tan e fè sa w vle avè l. E si m pa jwenn anyen ladan l? Toi et moi, c'est fini. What? Ou tande Megan, men m pa ka viv avè w konsa tout tan. Tout tan se yon diskisyon. Pa gen konfyans, ou bezwen gen aksè a telefòn mwen, ok. Fouye l jan w vle, men si w pa jwenn anyen ki mal ladan l, mwen m avè w nou tou kraze w kite sa. Dalio, defi w ap ban m la? Konsa l ye menm Megan. Gade m byen pou w wè Dalio. Ou wè m sanble yon moun ou ka bay defi? Antouka, men deton! Oh! Pran l! Megan, ou fucking pa gen respè pou mwen? Ou maledve menn. Ou fucking pa gen respè pou mwen? Koulè w te konn sa? You know what? Sot deyò lakay mwen tande. Pa janm met pye w lakay mwen ankò tande. Ou te bezwen pretèks pou al jwenn bitch ou an. Soti deyò lakay mwen. Soti lakay ou. Antouka m pap fon pa la Dalio. Ebyen ok pa gen pwoblèm. Rete la, lè ou bouke wa ale. Mwen m soti mwen menm. Kòman? Babe? Baby? Misye son bon moun li ye men ou konnen pafwa tèt la pa la you know menm bagay enpòtan misye gen pou l fè l konn bliye yo m pa bezwen di w so ou konprann? Wi men tonton m te gentan avèti l non? Yeah men ou konnen m panse gon bon rezon ki fè misye pa ka vini so m panse lè n rive n ap konnen plis de sa deja m ap rele l menm jou m pa ka jwenn li. Ou konprann? Wè kouzen sa? Wap renmen misye anpil! Ou kwè? Yeah, mwen k di w, mwen k kwè. Alright. Yo, evre man. Fanm nan jis banm gwo tèt menn. Vire tounen se pale anpil baz. Vire tounen se pale anpil. Li toujou bezwen al nan telefòn mwen fè yon pakèt grimas, yon pakèt bagay. Yo, pa gen bagay sa yo ankò baz. Tout tan se yon diskisyon, l ap akize m yon pakèt bagay. E ou konnen se bagay ki t ap pi fasil si ke m te vle twonpe Megan. Ou konn sa trè byen. Yo, dat nan fanm ou pa konprann fanm menn. Ou pa konnen konsa medam yo montre atansyon yo. Just relax man. Ou se, ah, pa fè sa non. Atansyon, ou konnen m trè byen monchè. Mwen menm Dario konsa pou yon fanm ta montre m atansyon, m pa vle mòd de atansyon sa yo. Antouka ou pa gen anyen la baz. Ban m yon ti bagay m bwè. Yo, sa w ap bwè la? Kèlkeswa sa w genyen, kèlkeswa sa w genyen baz. M pa. Ey cheri, bwè yon ti pou nou. Ah, medam, konsa medam yo montre atansyon yo pa pase. Bro, m pa nan stil de atansyon sa yo avèk ou. Ah bluff. Pale w ap pale, w ap tounen a ti fanm nan byen pwòp. Ou mèt kwè m, e fwa sa a w ap wè ke m te resi serye menm. Ou wè sa fè 4 fwa? Fwa sa w ap resi wè m te serye menm. Tou, tou, sa fè 4 fwa. 4 fwa. Pale Patrick. Yeah, kòman w ye? Mwen byen. Tout bagay anfòm? Mhm, mèsi. Ok. Alright. Yo, 4 fwa menm ou vin peye nan tèt mwen la pou menm bagay Megan sa bro. M pap pale nan pawòl sa ankò frè m, w ap tounen a fanm wi. Ou genlè pa konprann. Se 2 zan wi m fè a Megan. 2 zan m fè avèk Megan mare. Ou konn tande mare, mare baz. Tankou se yon moun, bon m pa konnen, m pa konn kòman m ka eksplike baz. Fè 2 zan a Megan, tout lòt fanm ap kouri dèyè m. M ap fè yo konsa. Paske m fè tout efò pou ke m serye avè l. Men imajine w. Men kounye a tout bagay sanse fini baz. M serye sèt fwa si. E m serye, manman pitit mèt mare vant, chen an lage. Ah, konsa pa bon. Se fanm ki gen 2 pa vre frè. Sitou nan nèg mwen ap gen rèl wi. Gen rèl, Megan sou men, everything. Everything kisa? Ah, sa m ta di w la pa enpòtan papa. Relax. E sa m rayi misye a. Baz, fò w pran stil gason tou menn. Pale menn. Oh, talè. E mwen k t ap di pawòl la menn. M di w relax. Relax menn. Sa k pase? Men, pa yon bagay w ap di m ou di epi tou, e pou lonmen nou Megan, kisa k pase? Wi Megan, epi tou kisa? Ou damou ti fanm ou ak kane mal pale lè w fache, bagay. Misye ap pale de fache menn. Yo! M pa nan bagay pouse sa ankò baz. Pale menn. Yo man, be a man, right? Yo, m t ap just di w Megan pa yon fanm ki te safe menn. Yo, nan sans Kòman sa? Manman manzè te twò alèz ak gason menn. Sa w vle di? Ah, ou konprann sa m ap di w la monchè. Tankou w pa sispèk lè w al nan fèt a manzè, lè w al nan pwogram menn, manzè fè sa a tout nèg. E ou menm ou la tankou yon vye zonbi ou chita menm. Patrick. Danse a tout nèg menm. Lè m di w danse a bon danse. Bon danse menm. M pa kwè w serye. Ah, yo. M te di w ou t ap fache. Sa vle di ou twouve se yon bon moman pandan ke m gen pwoblèm, m gen pwoblèm avèk mennaj mwen, m vin esplike w, ou menm ki te ka pote yon sipò pou mwen. Se lè sa a ou chwazi pou w esplike m jan de bagay sa yo? Se sa w. Bon, m te di w sa m panse, men, yo, m pa di w li pou fache non. Konn sa k pase, baz? E ba ou tande men, so m pa. Pito m ale men. Ou genlè fache, ou genlè fache. E pa fache men. Kòmanse fè m fatige, baz. Yo, e te m di, te m di w. Kòm ou pa sou Megan ankò apa, m ka koze kounye a, sa w panse? On vòlè w ye wi men. Antouka m ale papa. Nou rive wi la, Jan. Waw, anfen. M pa konn kijan pou m di w mèsi. Non, non, it's okay. Pa gen pwoblèm. It's okay. Ou toujou vin Canario a, pa vre? Yeah! Se big partner. Ebyen m ap wè w souvan. Yeah, of course. Yeah. Ok. Tu es le premier ami que j'ai ici. Fò n kenbe kontak. Oh, yeah, yeah, pa gen pwoblèm. Yeah. N ap wè. Ok. Yeah. Shit, man. Pa jwenn misye. Ah, ciao. M pa jwenn misye. M sone plizyè fwa, m rele l, m pa jwenn. Ebyen n ap ret deyò. Ok, ok. Misye gon kouzen l ki tou pre a, misye rele Cédric, right? M ap kouri rive lakay li a, m pral pran kle a, so n ap vin tann misye anndan. On kouzen? Yeah. M panse kouzen bò kot papa oubyen bò kot manman. On bagay konsa. Ebyen m ap tann ou. Yeah, ou gen rezon. So, m ap vini kounye a, ok? Anviwon 5 minit. Ebyen ok, m ap tann ou. Alright. Yo. Yeah, bro, what's up? I'm chilling, bro. Bon, kote w ye konsa menm? Yo, m lakay la wi, man. Sa k pase? Lakay ou. Bon, m vin sot lòt bò a, man. M frape, m rele w, m pa ka jwenn ou. Yeah, m apèn antre la, man. Yo, antouka m pa rayi ti grenn sa non, man. E fò w avè l tou wi papa. M poko pase m gentan wè l ap vin souri ban mwen, man. De ki ti grenn w ap pale? Sa k nan machin nan, man. Sa w met nan machin nan devan lakay lan. Ah, ou wè l? Wi, man. Èske mennaj ou oubyen trip w ap trip? M konnen, bouch ou kou dlo la, ou ta mòde. Yo, m ta gen ti grenn sa nan menm baz. Yo, m ta byen pase avè l baz. Gade, byen pase. Antouka. Hans. Sa misye gen la? Antouka, vin ouvri pou mwen, frè. M devan. Oh, ou gentan la? M la, papa, vin ouvri pou mwen. Ebyen, ebyen, ok, pa gen pwoblèm. Yo, yo, yo. Yo, yo. Gen la, man? Yo, sa gen menm, papa? Bon, kote w ye konsa, man? Monchè, baz, bagay ou konnen m konnen yo, se yo m ap jere, man. Yo menm m ap jere. Baz, sa pran tan pou mwen, baz. Moun nan? Ou konnen, monchè. Eh, sa k pase? Konsa, man. Antouka, frè m, Victoria, voici Dario. Dario, je te présente Victoria. Salut, Victoria. Enchanté de vous rencontrer. Misye bliye. Eh, kisa? Bliye kisa? Non, sa pa raple w anyen, men. Non, Victoria, pa Victoria w di m? Pa t gon moun ou ta pral chache nan stasyon jodi a, men? Wi, vwala, m gen pou m al chache kouzin mwen nan stasyon jodi a. Ebyen, mon frère, voici ta cousine Victoria. Tout bon? Yo, tonton ap rele w, men. Telefòn ou, alò, Victoria gentan rive, rele w pa ka jwenn ou, so se mwen ki oblije ap fè l. Vwala, m te di w sa, monchè, m te di w sa k te pase telefòn mwen, men. Se tan m vini la, mwen ranje telefòn nan, men. Kouzin ou, papa, an chè, antouka, anpil respè, baz. Vicky. I'm so sorry, I'm sorry. Pa gen dlo pou lave m. Ebyen, je suis Dario. M kontan wè w anpil wi. M kontan rekonèt ou. Men, kòman vwayaj la te ye? Ou pa fatige, ou pa grangou? Damn! Gade, kay lan, m poko menm fè anyen nan kay la. M poko fè anyen depi maten. Timoun nan gon souf. Kite l reprann ou konnen. Latòch. Se kouzin mwen, kite m pale avèk kouzin mwen. Kite m pale ak kouzin mwen. Kisa pou m òde pou w la? Pou m kòmande pou w? M poko menm fè manje. Yo, m swaf wi men, ou pa gen anyen pou bwè la baz? Yo, m pa nan ou jodi an menm. Se manje kouzin mwen m pral prepare la. M pral prepare manje pou kouzin mwen la. Oh, sa w ap di sou mwen la? Oh. W ap bay manti sou mwen? Mwen menm. Ti jan w konn fè manje menm. Antouka m pral blaze w, m pral blaze w. M pral prepare yon bon manje pou ou la. W ap wè epi w a jije. W ap fè m konnen. Vicky w ap wè. Antouka, se premye fwa yon gason pral prepare manje pou mwen. Oh, sanble misye pral mare mwen. Vicky ann ale, ann ale m al montre w chanm mwen an. Mwen pran sa, ale m ka montre w chanm mwen, mwen pran valiz. An vini Latòch. Ok. Ann ale. Kouzin. Megan? Megan? Ça va, Megan? Megan, je te parle. Megan? Sa genyen? Menm si m ta di w w pap menm kwè m. Ebyen di m, di m sa genyen. Ale, pale. Bagay sa m pa menm ka pale bal. Men si w vin lakay mwen se paske w konnen m se zanmi w ke si w esplike m m ka ba w yon ide de sa w pral pale m nan. Ale, pale. Tande yo kite w? Kisa? Tande yo kite w? Men poukisa? Ou menm, bagay ou te konnen yo. Jalouzi. Ouf, ma chérie. Ouf, ou konnen trè byen Gason pa renmen pou al nan telefòn yo, depi w ale yo toujou panse ke se paske ou pa fè yo konfyans ki fè w al nan telefòn yo, ou konn sa. Bien sûr m pa fè Dalio konfyans. Dalio tèlman gen truc Vanessa. Pa di m. Tankou lè w t al nan telefòn nan kisa ke ou te dekouvri, kisa ke ou te wè, kisa. M pa t menm gentan fouye l menm. Ouff. E kounye a sa w ap fè? Konnen, m jis anvi mouri paske m pa ka viv san li. Ou pa ka mouri pou sa! Dario renmen w e w renmen Dario. Alò degaje w pou w ka retounen ansanm avèk Dario. Fwa sa genlè se pou tout bon. M pa kwè. Donk, bagay yo anpil wi. Yo anpil. Donk fòk ou fè yon fason pou w ka rekipere Dario. M pa kwè m ap kapab. Non sèlman l kite m, men l kite kay la. Ouff. Yo, Vika prepare l anndan an men. Monchè, mèsi anpil wi baz. Ah monchè, pa gen pwoblèm monchè. So, by the way bro, Jimo bèl anpil wi. Mè wi. Epi papa l epi ap fache ou konn sa. On granmoun li ye baz. Misye misye gen 93 ans monchè. Misye pa ka fè konpetisyon avèm menn fò mwen ta bon sou li. Map bay misye bon pawòl kanmenm. Anplis m pat mandel babysitter bro. Wa degaje w bro. Yeah man. So, banm di w bagay man. Konbyen tan Vicky ap fè la ou pa konn? I don't know, I don't know. Sèlman M panse l pat twò mize paske ou konnen y ap fil pou li. Ok, m konprann. Yow, vin dwat wi. Kisa? Pa di m ke ou gentan damou non. Damou kisa? Non monchè. Eeh, misye gentan damou. Ou damou but ah, ou damou monchè. Sa koz m damou an? M pa damou man, bay sa vag monchè. Misye damou mesye, gade yon koze. M di w non men ou di m damou men. Aah yo m pral di nèg yo sa. Pale fò men manzèl ka tande. Non monchè manmzèl ap chanje lanmè men ou damou baz. Apa w ale men. Yo vini monchè men misye fache mesye kèt. Misye damou mesye. Kèt bon. Kounya la m kòmanse gen nèg pou m veye. M kòmanse gen nèg pou m veye akoz de mwen sa. Sou fyèl mwen ap pase. Mwen ka kwè. Kè sa, rantre moun nan. Sa k gen la medam? Ouf, chita non pitit, w annik parèt w ap mande m sa k gen la medam. Sa k pase? Hein? Sa k pase? Ouf, bagay yo anpil ma chérie, yo anpil. Ouf, Dario kite Megan. Dario kite nou? Ouf, ou trè dwòl ma chérie. Se vre m te gen yon ti santiman pou Dario, men ou pa ou konnen nan moman la Megan tris, epi w ap di m konsa li kite nou, li kite Megan. Megan, sa k pase Dario kite w la? Sa k pase? Kòm Vanessa k ap ba ou. K ap ba ou? Vanessa. Kòm li te konn jounen se fouye telefòn Dario, se pou sa yo kite la. Toujou? Konn si w nan bagay jalouzi sa toujou, fè figi w chèch nan bagay jalouzi sa toujou. Megan, reveye w non. Menm Beyoncé k ap di sa. Jan pou l fè jalouzi pou kò l. Sa m ta di nou. Ebyen, ban m ba nou sa kòm nouvèl, ok? Ban nou non. Kal nan de pla men m, ok? Kal mare nan nannan m. M pa konn si w la non. Dayè, nan venteyinyèm syèk sa a, M son fanm 2 pye pantalon ok an fè fè makak tout lajounen ok m pa konn wè kòw fè figi w chèch m pa konn poukisa antouka. Ou pa konn sa wap mennen nan lari a. E ou menm yo pa konn sa wap regle a e pa ou kap fè figi w chèch sa l regle pou ou. E sa m ta di tou. Mwen m pa mare la wi. Antouka leve ann ale an jodi a e wikenn li ye ann al pull up leve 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 ann al pran plezi nou leve non. M pa kapab non. Ann ale pitit leve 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 leve. Ann ale, ann ale. I'm sorry, I'm Hey. Hey, Vicky. Vicky, je suis vraiment désolé pour tout à l'heure. M vrèman m pa t konn si w te, si w te. An souvètman? Wi. M dezole. Se pa grav. Men se grav, Vicky. M te sipoze frape avan m antre. Bon, sa pase dayè. Ann kite sa. Ok. Epi tou, e premye fwa yon fi an souvètman? Non. Non. E sa m ta di tou? M panse w te plis so wi. Non. Jan tonton m konn ap di m ou jilèt sa. Mwen menm manman? Pa vrèman. M pa jilèt. Ale wè, jèn jan katye w ye la. Non, ou konnen. M ap fè efò. Sa vle di m pa twò fokis sou bagay sa yo. M jis jere sa yon fason. Men ou konnen. Kousi kousa. Premye gason ayisyen m t ap wè k konsa. Bon m di w. Sa vle di la Dario ou san mennaj? C'est compliqué. Nou kite maten an. Maten an? Jou m vini an? Ebyen, m pa pote w chans la. Ou pa janm konnen. Ou ka pote m chans tou. Manmzèl strese m anpil, li ban m anpil pwoblèm. Humm, e vre? Bon, yon bèl ti gason tankou w, ki byen poze, ki pa nan lòt fanm, epi pa ka jere w? Jisteman, li pa ka kwè ke m pa gen lòt fanm. Ou byen renmen ti mennaj ou a. Serye. Pafwa m kòmsi m swiv l ap eseye pou l fè m gen lòt fi, kòmsi pou l fòse m gen yon lòt fi, jis pou l ka jwenn rezon pou l diskite, pou l fè diskisyon. Men mwen menm, m konn tèt mwen. Sa vle di m pa ka nan bagay sa yo. Humm. Ok. Eh, Cordon bleu, men manje w ap brile wi. Oh! I'm sorry. Ou kwè manje sa ap bon mezanmi? Ou sonje m di w poze w? Poze w. M pral moutre w. Ok, m swiv pou m wè. Dario, y ap frape wi. M mèt al gade? Non. Moun nan prale. Humm. Moun nan prale. Jan w gen pou kòb la, w ap fè limyè pou mwen fimen. Oh, ou ti te gen konbyen? Ou pa gen kòb sa vin chache la. Ebyen papa, se pa fè sa. Ou ban m presyon kòmsi la e boule. Yo, fè byen yo menm. Ok papa, m ap jwe w papa. Byen glase byen. Sa bon baz. Kote Dario ap sot la? Se t ap bwè avè l t ap bwè lakay la. Se t ap bwè avè l t ap bwè lakay la. E vre Dario? Ya. A bon sa men. Sa w ap tounen la vagabon la? Sa misye fè? Yo, misye, a vrè di, misye pa fè m anyen, men misye gen kouzin li ki antre baz, pou misye al chèche l, tonton l ap rele l, ap chache l, l pa ka jwenn misye. Oh, se nan valè gen kote w la. Ya, se gen dyaspora, li gen lajan nan kay la. Bon papa. Jakmèl ti fanm li soti. Jakmèl ti fanm anpil. Baz, ki fanm ou ap pale a? Pa gen respè pou fanm ayisyèn yo menm. Yo, e pa fanm nan. Non menm. Mwen, je konn kijan l ye deja. Depi fanm nan pa gen èg la, ti èg nan men l. Li pa santi Manhattan. Ou konn depi rad li pa santi Manhattan, oubyen li just pa pull up. Ou konn sa. Monchè, ou konnen w sou non sa. Men, sa k pase, se pa sa. Mwen tande koze. Ou fèk ap di fanm sesi, fanm sela, mwen pa mande menm si l anfòm menm. Si l anfòm, se di monchè, ou genlè fache. Non monchè, non, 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 m pa fache pou sa. Men Dario, bro. Dario ka plen tèt ou pou fanm sa. Bro, ou montre, Dada ti koze byen kontan, gran patwon k ap jere koze. Gran patwon. Ah monchè. Yo. On kolòn, alò. Mwen pa li, mwen pa li. Vagabon tankou w menm. Vagabon. Ti bab malfektè la toujou ap pran pòz nèg serye. Gad yon ti ougan Leyogàn. Yo, bab pa vle di malfektè men. Anpil ayisyen confuse sa men. Sousi m vle di malfektè yo. Epi m pa panse w ta rive jiske la men. Mwen m di w m gen kontwòl ou nan game nan. E ki game w ap pale? Toujou ap pran pòz ou pa ka kase yon ze. Ki game? Ou vle di m ou pa sou kou a Vanessa? E pa sou ke fou men, m panse w moun serye m sa pale. Èske ou pa sou kou a Vanessa? Ah, ou fou nèt men. Van. Talè ou poko vin la? Bonjou, bonswa, sa pa nan vokabilè w menm ou menm. Yo, relax bro. Non men, manzè oh. Kòmsi w te ba yon moun kenbe Dario pou ou? Epi tou Latouch, m pa t ap pale avè w, ok? Si w pa pale avè m, Patrick, Dario la, mwen, m toufe bouch mwen, m pè, m, oh. Moun sa yo toujou nan kont, sa n genyen menm? Non men. Yo, m p ap menm okipe l menm. Anyway, Patrick, ou pa wè Dario mwen? Non chouchou, m pa gen kontwòl misye non. Men ou konn kay misye, ou pa tcheke l, ou pa tcheke l lakay li anlè a? M gentan al lakay li, m sone, m frape, pa gen moun ki reponn mwen. Ah bon. Misye genlè okipe. Okipe? Kòman okipe a? Fini tou, bagay sa. E zen w vin fè la menm, w ap pale de Dario. Yo, se la la son menm. Ay ou menm Latouch, pe bouch ou la, anvan m pa fèmen bouch ou. Pito m ale pou m pa di w sa w pa ka sipòte, mawozo. Oh. Epi tou, Patrick, sispann chita avèk nèg ki pa ka kanpe tande. W ap fè moun panse w konsa. Y ap panse w menm jan wi. Yo, yo, gon bagay m pa konnen men. De kisa nou t ap pale la? Ap konnen men, manzè te la ou pa mande ou pa ka fè. Talè, kòmsi m te di manzè te pa ka kanpe. Yo, kòman w pa ka kanpe a? Yo, non, boul fenk sot di sa ou pa mande, pou nou ap di m esplike w. Alò, menm kanpe la? Ou pran m pou egare, ou pran m pou wòkè? Baz, si w di m al dèyè byè, m pral dèyè byè, ok? Ou bezwen de byè ankò? Alèz monchè, men fò m pale pawòl la monchè, al dèyè byè. Oh. M pa ka kanpe men. Oh! Nan travay la. Mwen poko konn kote l pran. Manje m santi m ta manje la. Oh, Megan, kote soti la ma chérie? Nan ba la m soti anba. Ti mesye la? Ya mwen Patrick ansanm avèk tout va itil ou an. Sa w bon pale fò konsa Megan nan lari n ye la wi. Sa k pase m pè Latouch, sa m fè pou sa si tout moun konnen l pa ka kanpe. Megan silans, si yo tande w sa w bon pale konsa pitit. Non la se ou k pè Latouch. Non m pa pè l, men se yon bagay ki te dwe rete antre nou 2 an. Si m te di w sa ma chérie se paske m fè w konfyans, men w pa ka ap lage l konsa chérie. Oh, antouka l konnen m konnen. Kisa? Li konnen m konnen. Kòman l fè konnen? Mwen k di l. Megan, w ap jwe? Di m w ap jwe. E vre wi. M al nan bar la m rantre byen poze. M al mande pou Dalio. Epi l annik parèt li moute sou m a cheval. Oh, bonjou pa nan vokabilè w, paske m pa di bonjou, li konprann pou l vin fè m lamoral. M klase l, sa k pase? An, e pou sa w di l yon bagay ke m te di w an sekrè Megan? Megan, ou tiye m Megan. Franchman, m pa renmen sa w fè m nan ditou. Kounya, kijan m pral parèt devan Latouch, Megan? Hey, Vanessa, resezi w! Resezi w! Epi e pa pou jan de nèg sa ou fè jan de bagay sa, yon nèg ki pa menm ka kanpe pa itil ou an, w ap vin pran pòz ou. An, e konsa w wè l? Antouka, mèsi sè m, mèsi. Se mwen ki pa t dwe al nan rakonte w afè m. Antouka, m ale tande. Ah, men yon lwen tout Latouch ou an. Aprè sa pa lè w bezwen m vide w atè, fè m ap mache la. Yo men konn pale de kòman w pa ka kanpe a la. Ou mande m sa deja m di w m kanpe. Ou di pa kanpe. Poukisa ou M pa konnen, mande manzè m, e li konn sa l di an. Ou di pa kanpe, m ka kanpe baz. Fè 2 fwa m kanpe la. Sa yo, se bon. Yo bezwen toujou? Non. Yo. Bwè, rale sa. Yo, w ap mal pale la, waw. Antouka. Ou ka konn pale, men. Apa n ap pale, baz. Apre sa, manzè te la ou pa mande l pou m ap mande l. Lè w frekan, malfektè andeyò ou pa yo. Hello, ma koukou. Oh, Vanessa, sa k gen la? E pa mwen. Bon, menm pitit la, pa bèl wap bèl sèlman. Non, mèsi. E sa k chaje nan labouch konsa? Depi latòch. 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 Sa k pase la? Yo, ou ka ban mwen yon ti tan alò? 1 minit oubyen 2 minit, m fè yon ti pale avèk Vanessa, silvouplè. Poukisa la? Pa gen k ap deranje nan sa, baz. Pa gen k ap deranje. Pa patnè m wi. Pa ban mwen sèks. Ay bro, la nèg yo frajil papa. Pale papa. Ouf, ouf, latòch. Sa k pa talè la? Sa k pase menm? Sa k pase ou ka di m? Écoute chéri, je suis désolée, ok? Talè, Megan kounya se li ki gad sekrè w. Pa vre? Yon ti bagay ki te pase konsa on fwa, bagay la gentan nan bouch Megan. Entimite nou tout gentan nan lari menm. Se pa sa chéri. Se pa sa, se kisa? On bagay pase antre nou on fwa, li te gentan nan bouch kiyès ankò? Megan. Damn! Écoute chéri, je suis désolée e m pwomèt ou sa p ap repete ankò, dakò? Toujou konsa. Je suis désolé, repete ankò. It's ok. N ap toujou wè demen an? Padon? Èske n ap toujou wè demen an? Mwen di w, onètman, je ne sais pas. Kòman sa? Je ne sais pas, honnêtement. Chéri, m pa renmen sa. Ou konn sa k pase, pito m ale tande. Atann Latouch. M ap fè w bliye ex ou a. Ou menm? Wi. Fè m bliye ex mwen? Wi, demen. M ap prepare yon manje pou ou k ap ekstraòdinè. Ebyen, n ap wè sa. Yes. Bon, m al fè yon ti beny la kouzin. M ap vini. Gen manje toujou wi. Ou pa bezwen ezite al pran non si w bezwen plis. Non, sa va, vant mwen plen. Mèsi. Pa di m w ap fè lasin bouch. M pa sou sa jodi a. Ok. M anfòm. Mèsi. Dayè y ap frape! Dayè y ap frape wi! Oh, kiyès ou fout ye? Sa w vin fout chèche lakay mwen an? Oh! Kòman oh lan? Ou pa t konn si Dalia te gen mennaj? Ti manman pèlen, w sezi! E kalme w tande fanm nan, fanm kalme w la tande. Kalme nan, w antre kay moun, w antre kay nèg mwen epi se konsa w ap vin pale ansanm avè m, kalme m. Kalme m, fè sa w ap fè a non. Men mwen, fè sa w ap fè a. Men sa k ap pase w la, sa k ap pase w la? Dalio, Dalio, Men sa k ap pase w la? Dalio, kiyès ti manman pèlen sa? Sa l vin fè anndan lakay nou an? Ou vin kay moun, se dega ou vin manke moun? Men w pa gen respè pou moun ditou. Kounya m konprann ou Dalio. M poko menm gon jounen depi m kite ansanm avè w epi w gentan pran yon ti manman bitch ou mennen anndan lakay mwen. Ou vle di m li pa t la deja Dalio? Kèt, men, Megan, m pa konn, mwen m avè w nou pa kite? Nou kite? M avè w nou pa kite? Nou pa kite. Ou genlè pa konn tande lè moun di w se fini. Nou pa kite. Se ou ki gen foli kite m, mwen menm m poko kite w. Paske w se nonm mwen, m se fanm ou, epi mete sa nan kran tèt ou. Gad on z. Sa w tande a. Epi fè l kòmanse. Mete l deyò nan kay la mwen, silvouplè. Paske m p ap tolere sa. Megan, ban m di w yon bagay. Retande sa ankò. Sa fè dezyèm fwa m ap di w li, m p ap repete l pou ou ankò. Mwen menm avè w se fini. Nou fini. E Fifi, e Mimi fini. M fini avè w, oke? Ou poko ka fini avè m. Epi ou menm, m ap vin sou ou, wi. Se lè w vle cheri, ou menm m ap tann. Fini avè m. Megan, tanpri al lakay ou. Sa vle di ou mete m deyò isi an la? Dalio, sa fè 2 fwa ou mete m deyò nan kay isit lan. Ou mete m deyò nan kay lan, epi pou yon ti bitch la? Kiyès ki bitch la? Ou menm. Eh, eh, poze w, Vicky, poze w. Ou menm ki bitch lan. Poze w, poze w. Megan, m pa gen kote la pou m drese zen, oke? Al lakay ou. Please, al lakay ou. Sa vle di, m prale. Li menm l ap rete, pa vre? Al lakay ou, Megan. M prale, li menm l ap rete. Tanpri, al lakay ou. W ap peye m sa, Dalio. Tanpri, al lakay ou. W ap peye m sa. Al lakay ou. W ap peye m sa. Fuck. Vicky, je suis vraiment désolé. C'est pas grave. Se ex la sa, je présume? Wi. Se li menm. Ala fanm jalouz papa. M manke bat li pou ou la wi. W ap fè blag a sa? Mwen m pa souri. Manmzèl jis debòde. Demen si w vle m ap jwenn avè l. Poze Dario, ou mèt poze w. M abitye a ti bagay sa yo. M di w, m ap jwenn avè l demen. Kite sa, oke? Bay sa ba. Epi tou. Wi? Pourquoi tu ne lui as pas dit que je suis ta cousine? M pa di l ou se kouzin mwen? Non. Sa dwòl. Humm. Ou te vle l panse se te fanm ou, jis pou te ka fè l fè plis jalouzi, pa vre? Sûrement se pa sa ditou. Sa jis pa t vin nan espri m. M panse m di l sa. Antouka, li dwe ap mouri la. Zafè l. Kèt! Vicky? Sanble nou pa gen chans vrèman. Gade yon vye jounen m fè w pase. M bliye al pran w nan stasyon. M antre nan chanm ou san frape. Bon, kounye a mon fanm manke vin bat ou sou kont mwen. Se pa grav, Dario. Apa w sot prepare yon bon ti manje pou mwen. M ap ratrape w. By the way, èske nou pa ka kenbe sa sekrè pou ke tonton m pa ta konn bagay sa k pase antre nou yo? Bon, m pa gen rezon pou m di tonton sa, oke? Donk, sa k pase antre kouzen e kouzin rete antre kouzen e kouzin, oke? Bonjour Vicky. Hello kouz, ou anfòm? Yes, thank you. Comment a été ta première nuit? Très agréable, merci. Oh, great. Mwen m leve bonè pou m fè manje. Sa k fè w leve bonè konsa? J'ai déjà préparé le déjeuner. Really? Mhm. Fallait pas, Vicky. Qu'est-ce que tu crois, Dario, que je vais rester dans la maison sans rien faire? M pa on rèn. Je sais, mais. Il n'y a pas de mais. Je participe dans cette maison tout autant que toi. Epi tou, fò m te fè w goute menm. Yes, c'est bien. Ban m eseye goute pou m wè si w gen talan menm jan avè m. W ap wè diferans lan. W ap wè. Gen konparezon. Not bad. Humm, m te di w sa. Men wi. M pa twò lwen w non. Humm humm, gen efò toujou. Ou mèt veye w. M ap pran w. Humm, m ap fè w fò. Deja mèsi coach. Oh, ou te fè ji tou? Yes. Mèsi. Ou fè yon pakèt travay maten an. Ji kisa? Zoranj. On dirait que tu as refait le décor aussi. Wi, m te wè kay la manke vi. Tu aimes? J'aime bien, oui. Men, ou pa t di m sa. M te ka ede w, maybe. Non, ça va. Ça, je peux le faire toute seule. C'est pas grave. Mais j'ai le droit de dire que j'aime pas cette couleur. Et tu aimes quelle couleur, monsieur? J'aime le rouge personnellement. Rouge. Qu'est-ce qu'il y a? Non, non, chéri, sa pa koulè gason. Men se yon koulè menm jan tout koulè. Kisa k pa bon ladan l? Rose, rouge, violet, se pa pou gason. T'es sérieuse? Yes. Wouj se yon koulè menm jan tout koulè, m pa wè anyen ki mal ladan l. Tu es un homme, tu dois être viril. Tu dois aimer le bleu ou le noir. Men wouj pa pou ou. Men kounya se ou menm k ap chwazi koulè pou mwen? Yes, m ap jere kouzen m. C'est du grand n'importe quoi, Vicky. Écoute Dario, lè m pa la ankò, w a renmen koulè w vle. Men depi m nan kay sa, w ap renmen ble, c'est tout. Ok, madame. En parlant, mon oncle m'a appelé hier. Li di m ke bagay yo an kou, tout papye prèske fin prè. Fò w degaje w. M pa ta vle lè ke w rive lòt bò a pou ke w pa ta twò sòt nan lang lan. Ta renmen pou ke w kòmanse pratike anglè. Ou konn sa? M pa fin twò sòt non. M jis manke pratik. Ou serye? Mhm. Ou genlè pa konn si w ap viv nan menm kay avèk Eminem. Eminem? Yes! Pou jan Eminem rap vit, m p ap konprann anyen. Oh! Apa l konn Eminem? Oh, sa vle di kisa, Dario? Ou konn Eminem, m panse w pa t konnen l. Oh, gad kijan Dario frekan, apa w ap betize avè m? Tanpri pou mwen. Tanpri pou mwen. Kòman sa? Gen talan toujou. Sa vle di se ou ki mennen m nan la? Yeah! Gen espwa. Mhm. Très comique. Kisa w panse? E alò, n ap pratike. Wi, m ap byen kontan. E blag m ap bay wi. M pa Eminem men m ka ede w. Mèsi. Apa w tou kòmanse ap pale anglè non. Depi kounya l kòmanse. Kite m tande. An palan de sa, m bliye di w sa wi. Tati Marthe. Yon matant mwen k rete tou prè a. Alò l pa vrèman rete nan kay la men l gen kay la. Tou prè a, pafwa lè l vini l toujou vin vizite m e li toujou ban m konsèy. Elle est comme une mère pour moi. Humm. Ok. Malgre laj li, li trè cool, li konprann moun anpil, li toujou bay moun konsèy. M panse ke l ap renmen w. E m konvenk osi ke ou menm ou ka renmen l tou. W ap renmen l, pa vre? N ap wè sa. C'est bien. An palan de sa, ji a gou wi. Mèsi. Men pandan tan an tou, pa mennen mennaj ou nan kay lan non. Ah Dario, enben ok. M p ap fè sa. Sa k gen la, Vanessa? Hi Patrick. Ça va? Ça va, et pour toi? Vizaj la parèt tris. E pa t konsa dènye fwa m te wè w la. Sa k pase menm? Men non, sa va. Ok, depi w di m. Puis-je te demander quelque chose? Tu crois que Latouche m'en veut? Latouche? Honnêtement, Vanessa, je ne sais pas. Misye pa pale pawòl sa avè m. Lè fini tou, poukisa on nèg te ka gen pwoblèm avè w? On nèg ki gen bon sans li. On fanm osi janti ke ou, osi atansyone ke ou, yo, ou just perfect. M pa wè poukisa on nèg pral gen pwoblèm avè w. Oh, merci de m'avoir répondu. En fait, je l'ai appelé pour lui donner rendez-vous ici. Il n'est pas encore venu. Alors, m panse ke se fache li fache avè m. Men non, li ka just an reta. Men ase pale de Latouche, ou vle bwè yon bagay? Non, ça va. Ah, come on, Vanessa, just yon byè. Latouche n'aime pas que je boive de l'alcool. Ah bon? Epi li menm vire tounen l ap bwè byè. Epi Latouche pa papa w cheri. Gen de bagay se ou ki pou deside yo. Ou pa ka kite misye pou deside tout bagay pou ou. Patrick! On fanm tankou w dwe gen libète pou l epani l e l dwe gen libète pou l fè tout sa l bezwen. Arrête Patrick! N'oublie pas que tu es l'ami de Latouche. M konnen. Men se pa paske m zanmi Latouche ki fè m pa gen dwa di sa m panse. Ok, ça suffit. Antouka mwen ap pase mizè vini moutre w kijan yo jwe. Ey, sa k pase? Sa e fanm ou baz? Latouche, sa k gen la? Ou kite men an anlè? Sa k pase? Rien d'important, chéri. Je te tenais ici. Patrick est arrivé, on a parlé un peu. Konvèsasyon sa m pa ka ladann mwen menm. Men non chéri, m fè 2 zèdtan prèt ap tann ou la. Ou pa t janm vini donk. Pourrait-on parler seul à seul? Yow, ou ka bay mwen a Vanessa yon ti tan pou n fè yon ti pale? Bagay sa fin tounen yon abitid. An pasan, depi kilè w la? Mwen gen 2 zèdtan depi m ap tann ou la. Mwen te nan ti blokis, m potko ka rive la. Ou menm ou gen 2 zèdtan w ap pale a Patrick. Ou pa bezwen fache pou sa. Sa k gen la mesye dam? Oh, Dario. Salut. Sa k gen la Big? Poze. Vicky, ça va? N ap byen pase. Konnen n ap jwe. Écoute chérie, on en parlera plus tard, d'accord? Ok, pas de problème. Bye bye! Oh, apa Vanessa ale? Bagay l al regle. M ta byen prezante l Vicky. Malerezman, m panse yon lòt fwa. Paske manzè gon bagay li pral regle. Dario! Oh, Mesye Patrick! Sa k pase? Bon, voilà donc la fameuse Vicky dont tout le monde parle. Enchanté Vicky. Je suis. Patrick, j'imagine. Ou gentan konn non m? Ya! M ba l non tout gwo vagabon k nan zòn nan. M ba l lis la. W ap kill vibe la, man. Kès w ap vin blofe la? Pa fè sa monchè. Yo Vicky pa okipe haters yo tande. Antouka papa, al fè kèk byè menn, olye de sa. Ya. Ou pa bwè Vicky? Prestige! Sa rele El Presidente. El Patron. Ban m tou al pipi non, m ap vini Vicky. Ça va Vicky? Ça va et toi? Ça va. Ou byen enstale w wi la, kay kouzen w. Yeah, je me sens déjà à la maison. M te di w sa. So. Tu avais raison. Yeah. Ou abite bò isi a kounya, fò w fè yon ti vizite pou konn zòn nan. M espere m jwenn kote m ka enjoy mwen. Nenpòt lè w vle a, m ap soti avè w. Bon w pa menm vin wè m depi lè m vini an. Se yè w vini wi Vicky. Ou bon sou mwen. Ou te anvi wè m? Ou t ap kontan sa? Sa misye t ap kontan konsa? Ou sou moun menn. Bagay fèzè sèlman w ap regle bò isi a. Konnen granmoun, w ap veye m, m ap veye w. Kot Dario menm? Nan kisa w ap veye m la? M ap veye w, frè m. Sa ap vini. Dario? Sa ap vini. Oh, sa k funny konsa? Petit prétentieux. E sèlman ou menm n ap veye pou nou ri? Valè bagay moun ka ri. Ou gentan fin zanmi nèg yo nèt. Piga nou di m n ap vin met tèt ansanm pou nou fè, pou nou trip sou mwen la non. Ou pè la. Bon, Vicky, parlons de toi. Kòman w wè vil la menm? Je ne sais pas, se yè m vini, m poko sòti. Ah bon? Antouka cheri, nenpòt lè w bezwen konn vil la, fè m konnen. Han, tcheke Patrick. Ce serait avec plaisir, Patrick. Mais j'ai déjà mon guide. Ah bon? Kiyès ki gentan pran devan m la menm? Oh! Katouch gentan pran devan m? M pa nan kous avè w. Ou ka di m gentan pran devan w. Hein? Sa e flash! Dommage. Men bro, te m di w, èske w panse Vanessa ap dakò pou ap flannen nan vil la ak yon bèl timoun konsa? Ah bon? Latouche a une copine? Ou toujou sou fèzè men. Vanessa, li te fèk la avè nou. M panse w kwaze avè l. Ouff, gad yon jounen fatig. Vanessa? M konnen w fache avè m wi. On peut parler, Vanou? De quoi, Megan? Ou deja mete m nan pwoblèm avèk Latouche deja kounye a w ap mande m si n ka pale. De kisa n pral pale la? Men Vanessa, m pa wè rezon pou w oblije ap pale avè m konsa. Epi dayè ou konnen mwen menm ansanm avèk Latouche ou an nou pa janm gen bèl lè. Donk se emosyon ki fè m aji konsa, m pa t ap fè eksprè pou m mete w nan pwoblèm avèk mennaj ou. Poukisa w oblije pale avè m konsa? Men Megan, ou pa ka ap di m konsa w kite emosyon pote w ale. Pandansetan, ou se zanmi m. M pa ka rakonte w yon bagay, ou gen yon ti pwoblèm avèk Latouche, ou gentan repete l sa. Peu importe ou ta gen yon pwoblèm avèk Latouche, ou pa t sipoze repete l, hein? Ou gen rezon vrèman. J'aurais pas dû. Men, nou pa ka rete fache pou sa. Konbyen tan w ap fache ansanm avè m pou sa? Tu me pardonnes? Vanessa. Ok Megan, kòm se zanmi m ou ye, m padone w. Antouka se pa tou, m pral mennen w al fè shopping wi. Manti wi. Mph depi w wè m di w. Si w vle ann ale kounya. Ou serye Megan? Oh, ou wè m ap griyen dan m? Lajan tonbe! Hey, kòmanse rele m bòs. Wololoy! Ou serye? Wi. W ap fè m ri. Pinga w ban m fo espwa non. Ou deja mete m nan pwoblèm avèk Latouche deja. Pinga w vin ban m fo espwa la non. M p ap ba w fo espwa. Ban m di w, ou wè Dalio ansanm avèk ti penbèch li an? Ti penbèch? Ki ti penbèch w ap pale m la a? M pa t di w sa? Avan yè, m al kay Dalio. Hey, ou pa konn sou kisa m pantan. Di m non. On ti bagay blanch m wè k vin ouvè pòt lan. M manke touye l wi. Ou serye? Oh oh, kijan si m serye a ou pa konnen m? Talè la, pandan m te nan bar la avèk Latouche, m wè Dario ap rantre avèk yon fi. Epi pitit, demwazèl lan pitit li pran gade m, de la tête aux pieds. Sa w di m la a? M gade l tou. Talè, anplis de sa l ap mache ansanm avè l, men Dalio a gen odas. Bon, m pa konnen si se li menm tou. M just wè l antre nan bar la avèk yon fi, so m pa konnen si se li menm. Kit se te li, kit se pa t li, li pa gen nul dwa pou l ap mache ansanm avè l konsa. On bagay pase antre mwen menm avèk mennaj mwen. M ap eseye pou m wè si m a aranje sa. Epi li gentan pran lòt fi l mennen nan kay la. W ap griyen dan w? Ou twouve sa nòmal? W ap fè m ri. Sa w te panse? Kòm sa gentan pase pitit. Antouka, m p ap vin gache moman m nan pou yo la non. Fò n al fè shopping nan wi sè m. Ouf, ann ale non sè m. M deja strese. Mesye sa yo. Men sa p ap pase konsa. Sa w ap fè? M pa konnen, m pa vle gache moman an, men. Ok, on y va. M a gentan. A, nou rantre twò bonè. Apèn 8 è wi. Wi, men nèg yo kill vibe lan. Latouch ale, on sèl Patrick ki rete. Patrick li menm, m pa t konprann anyen k t ap pase. Ken te vini, Vicky. Yo toujou konsa? Ben wi, de zanmi sa yo toujou nan kont. Yo toujou nan diskisyon. Yo pa janm alèz. Men, al antre nan bagay yo wa wè. E ou menm k ap wè l. Fè atansyon. M konprann. Demen maten w ap wè yo men nan kou. Kwè m si w vle. Men, jan m wè w t ap mache a pa di m ou te ka bwè plis. W ap mache prèske tonbe. Ou te gentan sou, Vicky. Ou pa t ka bwè ankò. E sa k fè m te ofri w Malta. Malta pou w te bwè. Mwen, Vicky, ou ka bwè pase m, Dario? Ah, bon, ou se yon gwògmann menm jan avè m? Non, m pa gwògmann. W ap fè lach. Men 10 ti boutèy byè pa ka fè m pè. Ah! Bon. Aswè a m ap fè w kite. Aswè a? Wi. Écoute, j'ai pas de problème avec la bière, mais l'alcool fort me fait faire des choses. Des choses? Des choses dangereuses. Ah! Ou ban m plis anvi al pran yo. M ta renmen konn ki choz. M di w m pa nan gwòg di a wi. Apa w ap fè lach? Ban m al pran yo, apa w ap fè lach? M pa lach. Ban m al pran yo. Dario? Dario? Mi amor. Papi, apa m pa tande w depi maten? Ou konnen m pa ka fè tout tan sa pou m pa tande w. Sa w ap fè la? Ah, ou konnen deja, nan moman sa la, nou nan travay, nou nan biwo. Ah ok amor, ou manje deja? Ou pa di m non si w te renmen sa m te fè pou ou a. Bon, m poko manje non moman, kòmsi m ap tann poz la rive, m al goute yon bagay, m ap travay nan moman la. Pa gen pwoblèm papi, ou konnen madanm ou renmen pran swen w. Papi. Cheri ou la? Oh, wi, m di w kòm nan moman la m ap travay paske m poko nan poz, lè m nan poz m pral gade m wè si m pa pran yon 2 kiyè nan bagay yo te fè m mwen maten an. Yes baby, m di w konnen madanm ou renmen pran swen w anpil, ou konnen madanm ou renmen pran swen w. Ah ok. Non m konn sa. Li ban m bil, li ban m anpil bil. Ah, enben se nòmal wi papi, fò w pran swen m tou. M konnen w renmen lè m bèl, lè m fre. So, ban m di w baby, m nan studio a la ak Sarah wi, m vin pran yon ti frechè la. M t ap mande w si w ka bay chofè a pote yon ti kòb mwen papi pou m ka peye. Humm, m santi, m santi lè w ta pral rive yon, m santi lè w ta pral rive. Men pa gen pwoblèm non, so, m ap rele chofè a la. Sa w ap di la papi? Sa w ap di la bebe? Epi tou ban m di w cheri, ou mèt miltipliye l wi paske Sarah la l pa gen kòb, ou konnen se mwen ki pou peye pou li cheri, ou konnen zanmi m li ye. Fanm sa fin avè m vre men, enben pa gen pwoblèm non. M ap voye chofè a kote w talè. Ok daddy, love you, mwah, I love you baby. Ou konnen. Ok honey, love you. Se ou k ka fè l manman. Mwen Patrick li pa itil anyen. Li pa janm gen kòb. Si pa t pou ti plimen an m t ap kite l deja wi. Ah bon? Fanm nan cheri se mwen ki ka jere l. Dayè l pa ka pran okenn lòt fanm non. Se sèl mwen menm ki konn kòman pou m fè l kanpe. Sa w di m la, mwen Patrick li ban m afè m jan m bezwen l lan. E s on bagay ki biza. Menm lè l chaje fanm deyò, li toujou ban m ti plezi m san plenyen. Ah bon? Eben, e konsa, kote k gen chenn pa gen kou, kote k gen kou pa gen chenn. Se sa yo di. Hello Dario. Hello Vicky. Ouh là là. Oh, sa k gen la? Tu es beau. Merci. Ou pral wè mennaj ou? Non. Oui, je sors. Men, ou pa pati leve bonè konsa. Oui. Tu vas où, Dario? Lòl, se pa sa w panse a. M pral wè tati m. Ou sonje m te di l m pral wè l? Tu veux venir avec moi? Non, merci. Al wè besti w pou kò w. Ok. J'arrive. À tout à l'heure. Oh, Dario. Yes, Tati. Bon gason. Bonjou, Tati. Ça va? Wi, sa va, Tati. M kontan wè w, wi. Mwen menm tou, pitit mwen. Vin fè yon ti chita. Kòman w ye? Sa va, Tati. Mwen kontan wè w, wi. Ok, mwen menm tou m kontan wè w. Alò, dis-moi, quoi de neuf? Ou konnen, tout bagay anfòm. Tonton m di m se te yon kesyon de tan ki fè l pa t gen tan voye chèche nou. Finalman, m wè li deside reyalize bagay yo pou nou vre. Wi, se sa. Se sa k fè l fè Vicky deja vin jwenn mwen pou ke lè l prale, pou nou ka tou ale ansanm. Dakò, dakò. Kòman sa ye? Nou antann nou byen? Bon, Vicky pa gen anpil tan depi l vini, men nou antann nou trè byen. Li enstale l, e tout bagay sou kontwòl. Kidonk, se ou menm a Vicky l ap pran sèlman? Wi, se pou sa menm ke l fè Vicky deja vin jwenn mwen, lè bagay yo prè pou ke n ale ansanm. Ok, c'est bien, c'est bien. By the way, m wè w pa vini avèk mari w. Kòman w fè mache kite mari w? Sa k pase? E sa, mesye sa a? M jis vini avan, l ap vini. Mwen vini pou m vin prepare kèk bagay, jis pou l ka byen enstale l. Il vient bientôt. Ah, m pa ka di w non. Oh. Mesye sa fè sa l pi pito. Tati, m p ap pran sa nan men w. Sa vle di w pa gen kontwòl mari w? Jan m konnen w se yon fanm ki pa jwe, ou mèt di m verite an. M p ap okipe w. De tout fason, m gon bon chokola k pare la, m konnen w renmen sa. Hoo, konn sa m renmen an vre. Li cho pa vre? Yeah! Yeah, voilà. Ou mèt ban mwen. Atann mwen, atann mwen. Oh, la touche. Sa k pase? Ah, poze. Tu vas bien? Bien, merci. Anfòm m t ap panse la, wi. Ah bon, ça fait plaisir. Chita. Kote, an pasan, kote Dario? Ah, tu as raté Dario de quelques minutes. Ok. Il est parti visiter sa tante il n'y a pas longtemps. De toute façon, e pa pou misye m te vin la. Ah, ou t ap panse avè m tou? Ah, sè dènye tan m panse avè w anpil wi. E m pa menm konn sa k fè sa. M panse avè w anpil. E mennaj ou a, sa w fè avè l enben? Ah, mennaj. Ou pa anvi fè yon ti ranplase l omwen sèlman jodi a? Fè yon ti bliye bagay sa? Enteresan. E kisa sa ap ban mwen kòm avantaj? Anpil bagay. À quoi est-ce que j'aurai droit? Tout mwen menm. An antye. An antye. Waw. W ap mete m sou sa wi toi menm. Men, m pa kwè w ka jere m non. M ka ba w tout sa w gen bezwen. Tu as l'air bien sûr de toi. Yeah, je le suis. Je peux te combler. Yeah. Anyway, m anvi sòti wi. Oh, sa w ap tann de? A met rad sou ou, n ap sòti. Ok? Dakò. Ok, je t'attends. J'arrive. Ok. Ah, chokola a byen cho. Kèk jou m pa bwè ti chokola wi. Ah, li bon wi Tati. Ok. Li cho vrèman wi. Mezanmi. Sa fè lontan. M te kontan wè w, kontan vizit la. Mwen menm osi. E m ap retounen. W ap retounen? Avan, m konnen w pral ale. M pa t ap bliye sa. Kòman mennaj ou Megan ye? Ah, elle va bien, je pense. Comment ça, tu penses? Attends, m gon bagay mwen rate? M gon bagay ou pa di m? Pale avèk mwen. Tati, j'ai rompu avec elle. Comment ça, Dario? Megan te vin kòmanse twòp pou mwen. M pa t ka konprann Megan ankò. Se yon jalouzi tout tan. Li toujou bezwen fouye telefòn mwen. Fè yon pakèt bagay ke m pa ka konprann. M pa t gen lechwa ke kite avè l. Jan nou te byen ansanm sa a, pa gen anyen nou te ka fè pou nou te fè sa mache pi byen? M vin pa konprann li, m pa t gen lechwa ke kite avè l. Ok, je comprends. Pa t gen anyen ou te ka fè pou te regle sa, pou te ranje sa? Ou pa panse bagay kite sa a on ti jan radikal? Hein? Mwen ka eseye konprann Tati. Mwen pale avè l anpil e pafwa li menm pwomèt mwen ke l ap chanje konpòteman an. Men ofinal, se toujou parèy. E w konnen trè byen ke m pa renmen fi ki twò otoritè, pa t gen lechwa ke kite avè l. E se li menm menm ki envite m pou m al lakay li la. Lakay li m prale la. M pa konn sa pou l fè m. Ou konnen. M pral vizite l. Oh, de tout fason, m ap kontan. M pa konn sa w pral fè. M pa konn sa w anvi fè. Men sa w ta anvi fè a, m t ap kontan nou tounen ansanm. M t ap kontan sa. Ya! Paske pa bliye, ou konnen Tati ou bezwen fè maryaj. Oh! Ou serye Tati? Si! Tati ou bezwen fè maryaj. Antouka, n ap swiv. Men Tati, m pa rete non. Oh, ou pa ka imajine kòman m te kontan wè w. Ou konnen se ou m gen. Mèsi Tati. Ou pral konn di m. Mwen konn di w. Mon premier shopping ici, je le fais avec un mec. Ya. Se pa de bagay ou gen pou fè avè m jodi a pou la premyè fwa. Wi. Tu veux devenir mon favori, on dirait? Bon, se sa mwen vle. Ta renmen sa. Ok. Era 5250. Yo, come on. Hey, babe. Yo, go. Go. Babe, wè jodi a, se jou pa w. Ou mèt pran tout sa w vle la, achte, so, m ap peye tout, ok? Yeah. Who for you? The high school. Oh, oh. Ok. Thank you. All right. Go. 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 Ok. Thank you. Thank you. Bye bye. Mirando. Ya ves, yo tengo un par de peluchitos ahí que te quedan heavy. Mira este, ese modelo nuevo de ahora que salió. Ay, de color negro y ese. Claro, todos los colores. Mira ese aquí. Mira, ajá, ese. Ese está peluchito. Sácalo. Ese lo pone. Ay. Ese está peluchito. Mira, mira, ma. Guárdame eso. Ah, ese, mira ese, pa, ese también te queda peluche, tú sabes. Vanessa, te kote di m pral achte tenis pou la. Ouf, m manke bliye pitit fò m al gade pou m pran tenis pou mwen. Hola, unos tenisitos también, mira. ¿Y color rojo no te gusta? Sí, me gusta, dame uno, ese, por favor. Blanco con rojo, velo ahí. Ok, guárdamelo. Megan? Vin gade bèl tenis sa ma chérie. Mwen fè l avèk li. Ou pa manje tenis pou nèg kanmenm. Ou konnen l pa byen avè m nan moman pitit. M bezwen byen avè l, m oblije achte tenis sa pou li. Jan renmen tenis wouj. Y combinar con Oh, sa fè byen. Wi. Cool. Ok. Mwen m al gade kèlke bagay anba. Wow. Mwen menm tou sa pitit, ban m fè ti selfie paske ou konnen. Yon moun konsa byen. Yon selfie, ok. Bonsoir. Hello. Ça va? Ça va. Sa ka ede w? Ka ede w fè foto sa, bonjou. Ça fait plaisir, et tu es qui? C'est lui. Bon, mwen menm ou ka rele m nenpòt jan. Sa va depann de ou. Salut. Salut. Moi, c'est Vanessa. Salut. Ok. Voilà. Ok, nou. Ou ka chanje pòs la, wi, pa pwoblèm. Epi, antouka, se pa foto nou te vin regle isi a. La, se achte nou te vin achte, vamos. Pa pwoblèm, menm si m ka reponn. Quoi? Adisyon. Tu peux avoir mon numéro de téléphone, mais tu n'as pas encore le droit de payer mes achats. M pa vle wè twò sou sa. Bon, kòman bon, m ale. Chica. M pa bezwen avanse. Yo, Le nom, c'est Megan. Oh. À toi de voir parce que je suis libre. Ya, terasa li. Asli terasa li. Tadi, No tiene sal, ¿no? No pasa, no tiene sal lo suficiente. No es un problema. No tiene. ¿Cómo que no tiene suficiente? No, no, está bien. Déjalo. Poneme en la cuenta de Darío. ¿De verdad? Sí. ¿Tú lo conoces a él? ¿De verdad? Claro. Él viene aquí, él es mío, él compra full dog aquí. ¿Y qué ustedes son? ¿Ustedes son amigos? Pitit, Darío vin la leve magazen an. Ou gen pou wè pou ti fanm li an vin leve magazen an. ¿Ustedes son amigos? ¿Tú vives por allá, por donde él vive? Claro, mi amor. Bárbaro, él está todo aquí, está bien, amor. Poneme en la cuenta de Darío. Está bien, no preocupes, que yo te lo pongo el nombre de Darío. Li vin la, li vin achte pou fanm li, ou tande? Kòman pa nèg la ankò? Sa fè di. Está bien, mira. Está bien, yo te lo puse ahí a... Gracias, mi amor. Está bien, déjame. Bon, m pa avè l, m pa ba l bil la. Kisa k pase? Depi m vin achte nan nenpòt magazen, m konnen gen kredi. Depi tout sa m pa jwenn. Depi m pa gen kòb, m ap mete sou kont. Men nèg la pa bon ankò, men gade konsa. Epi sa aktyèlman ansanm avè w la, bo gason di l ap peye pou ou, w ap fè stipidite. Men mwen se yon fanm pwoblèm wi. M vrèman pa like sa avè w. Déjame empezar. Bon, m pa pran anyen la, m te sipoze leve magazen an pou m te fè Darío peye. Men lè la. Oye, ¿cuánto cuesta eso? Eso está en 3.80. No hay más grande. Sí, yo tengo más grande ahí de todo. Mira este acá. Ay, ay, ay. Mira ese. Ese para. No, no, eso, ¿cómo así? ¿Cómo así? Oh, sí. Antouka, li mande m pou m vin nan. M pa te enterese sa. Yo lo tengo todo aquí, bro. Ah, bon, non? Míralo ahí. Ese. Oh, Megan ankò, man. Yo, Megan kisa, man? So, se di l di m pou m al vizite l, so m jis pral vizite l, ou konnen. Oh. M pa konn sa pou l di m. Bon pwofèt m ye, m te di w sa, man. Kisa w te di m nan? M te di w t ap tounen a Megan, monchè. Tounen a Megan. Ah, silans papa, ou toujou ap ranse, man. Monchè. Romeo et Juliette. Eh, men anba m prale bò ba a, men m ap rive ba w yon ti grenn la, papa. Non, depi w lage m devan kot Megan nan, m bon, wi, man. Ah, pa gen danje, papa. Men, Yeah, man. E Vicky, sa w fè a Vicky menm? Vicky lakay lan, Vicky pa timoun piti, monchè. Vicky lakay la, l ap jere tèt li. E pa mwen k pou jere l tout tan, man. Ok, papa, ok. Ebyen, mwen se w pull up la, pa vre? Men, m te kontan wè w, Megan. Mwen menm tou. Se vre? Men m pa rete non, m pral ale la. Ah, sorry. Ok, ann ale. Mèsi pou vizit la. Pa gen pwoblèm, mon chou. Mèsi. Anfen. Sa vin fè la? Ou rele m kote men mwen. Ok, ou ka chita. Ok. Megan, m panse si w chita anfas mwen l ap mye. Si w anfas mwen l ap mye. Sa vle di ou gentan pa ka chita bò kote m? Se pa sa Megan, ou rele m vin kote w, m vini. Men m pa kwè jan ke w chita li apwopriye. Si w anfas mwen m ap ka wè w, n ap ka pale plis. M santi m alèz jan m chita bò kote w. Antouka, ou rele m vin kote w. M kite yon pakèt aktivite pou m vin la. Di m sa w ap di m nan paske m deja di w m p ap ka twò rete. Bon, sa ke m t anvi di w, m te vle di w ke m pa wè kite a se li ki solisyon an. Se jwenn yon antant de tout sa k te pase yo, epi pou nou avanse. Pa bliye ke tout paran nou okouran, tati Mòd, tout moun nèt, m pa kwè pou w ta vin fè jan de bagay sa la. Nou t ap parèt trè lèd. Megan, m pa kwè w serye ditou. Daprè tout sa k fin pase an, m pa vle retounen pale de istwa sa ankò. Tout sa yo pase deja. Daprè tout sa ou fin fè, tout estera, yon pakèt stipidite ke ou fè, so ou panse ke m pral retounen sou bagay sa? Alò, ou panse si m te konnen se pou sa k fè ou rele m la, m t ap janm vini? M pa t ap janm kite tout bagay sa yo, paske m pa vle pale de bagay sa ankò. Pou mwen se yon bagay ki fini. Siteplè, di m sa w ap di m nan, m vini dwat pou m ka ale, paske m p ap ka twò rete. M konprann sa w di yo, e m konnen m fè yo vre. Men ou menm èske w wè w gen rezon paske m gen yon ti pwoblèm ansanm avè w? E pa premye fwa n ap gen pwoblèm. Pou w gentan pran yon fanm ou mete lakay ou, epi m al lakay ou, se li menm ankò k vin ouvè pòt. Megan, se pa sa k edikasyon an. Ou pa ka lakay mwen ou sone m poko vin ouvri pou ou, ou jwenn yon moun ki ouvri pou ou pou sèlman e batay w al batay avè l. Se sa ki edikasyon an? Ou panse ke ou gen rezon? M pa kwè w serye ditou, Megan. E pa yon senp moun ki Ok, m pa vle pale de bagay sa yo ankò, Megan. Di m sa w ap di m nan. M pa janm kwè se pou sa, se pou sa k fè w rele m la a. M rele w jis pou nou kapab jwenn yon antant, jan m di w lan, pou nou. Megan, ki kote n pral, mèsi. Tout bagay byen, mèsi. Ki kote n pral jwenn antant sa a ankò? Megan, se dezan m fè avè w, wi. Dezan depi o debi m ap pale w. Prèske pa yon sèl bagay tout tan. Men kounye a la m pa kwè se lè ou fin fè tout bagay ou se lè sa ou pral chèche, ou pral chèche ak dakò. Ou sur aprè 2 zan sa ou vle konsa pou rete pou kraze sa? Men Megan se konsa ou vle l kraze, se pa mwen menm ki vle l kraze, ou konn sa trè byen. E sa w ap fè avèk tout pwojè, tout bagay ki an plas, tout bagay nou gen pou nou fè yo? Babe ou pete tèt mwen, fè m rete frèt menn. Pandan se fèt mwen li ye. Tout moun konnen w se mèt mwen, ou se chèf mwen. Pouki se kè m ou brize? Ou se plezi love mwen m damou pou ou. M chante plezi love menm pou ou. Ou fè m jalou pou ou doudou. M leve defi love nan lakou lanmou nou. M pa vle w kriye ankò non. Lanmou se lalin ki klere lannwit nou. M te tankou Batime o solèy m wè de etwal ki briye. Lè m gade nan zye w se pa sèl dlo k ap koule. Sous lanmou, lanmou nan nou ki pete. Ou fè lèzòm anvayi m, ou ban m pèp nan kè w mwen vle popilè. Baby ou pete tèt mwen pandan w fè m rete frèt mwen. M pap janm ret lwen w, ou konn sa deja. Tankou m te la avan, mwen k pete sous ou, rete kous ou. Menm jan Èv ak Adan, se sèl bwòs ki konn dan. Menm jan kè zanmi 100, peyi blòk, m pa ka pati si w pa vole, m ap vini. Si m kite nich mwen m vin nan pa w la, m santi m ap viv nan kè w. M pap Wendy pou chichi, m pa vle fanmi ap pouse kò l. Lanmou pa fèt pou separe. Dario, di m ou pa serye nan sa w ap di a non. Humm Megan, m sipoze ale. M pa kwè se yon bon moman pou ke n pale pou tout bagay sa yo. Men pa bliye w te di m ke w ap toujou la pou mwen. Silteplè. Ou te toujou di m w ap toujou la pou mwen nenpòt sa ki rive. Kot pwomès sa yo? Megan, tout pwomès yo te toujou la. Jiskaprezan se ou menm ki kraze tout bagay. Ok? E tou, bagay sa yo sot nan panse m. Kounye a la m gen lòt plan. Ok? M dezole pou tout. Dakò? M panse m dwe ale, Megan? Ou pa ka fè yon ti tan avè m toujou? Men non, m fè yon pakèt tan avè w la. M panse lè pou m te fè pil tan, m te konn fè l. Kounye a se yon lòt tan. Dakò? So m panse m dwe ale. Antouka, m te kontan wè w kanmenm. Nou fè yon pakèt tan la. Antouka, m te kontan wè w. Menm si m pa satisfè. Ah, kòman pou te satisfè ankò, Megan? M te vle w fè l plis tan. Humm, se pa moman. So m ale. Wè nou pap bo m. Ah, Megan. Poze sa w tande. Non, poze w. Solèy, on pa kita, on pa nago, m santi m abite nan kè w. Sa k fè rèv boul pa soti, kite yo reve ou ale. Ou ka pati kite peyi a, jamè w pap janm kite kè m. M ka pa travay nan jaden an, planch tè a toujou pou mwen. Yo pa di w m fou pou ou, nan kè m w ap viv pou toutan. M fè kòmsi m se Batime, wè w nan lavi pou toutan. Chak lè kè m pati non felisite. Avè w mwen kondane. Pou mwen ou se pi gwo nesesite. Yon santiman m pa konpare. Echèk nan lanmou mwen pran sa deja. Pèsòn pa pafè mwen konn sa deja. Ok? Kite m ale. N ap pale. Alright? M te kontan wè w. Fèmen pou mwen. Megan, se Tati Mak. Konsa, ou tann se mwen k rele w. Wi, m vini. De tout fason, m bezwen w pase lakay la. E se jodi a. Wi, jodi a menm. Ok, ok, ma fille. Mwen renmen w tou. Dakò, m ap tann ou. Dakò cheri, babay. Kòman w ye? M anfòm wi tati, e ou menm? Mwen anfòm Megan, men mwen vini kèk tan Megan, m pa janm wè w. Ah, m pa menm konn si w te la menm. Se mwen ki te rele w. Ou konnen m pa t ap fè sa. M al kay Dario m pa wè w. Se Dario k ap aprann mwen yon pakèt bagay, sa k pase menm? Epi m pa konnen si w te vini non. Kòman w pa konnen si m vini an? M pa konnen paske m pa vrèman al kay Dario sèjousi. Sa k pase k fè w pa al kay Dario? Aprè tout sa Dario eksplike m yo, sa vle di menm kay Dario pa ale tou? Tout sa Dario eksplike w osijè de kisa? Osijè de kisa? M pa konnen. Megan, pa jwe! Se konsa tout bagay fèt? Jan m kwè nan ou sa, jan w konnen m renmen w, ou kontinye avèk yon bagay jalouzi chak jou, chak jou. Hum? Tati, ou konnen byen kijan neve w lan ye. Pa di m se pou li ou vin pran la. M pa vin pran pou li, ou konnen m p ap janm pran pou li, ou konnen m konsidere w tankou m pitit mwen. M pa ka pran pou Dario. E m konn sa Dario ka fè. Sa w di l fè yo, li pa fè yo vre. Antouka, gen bagay ou pa konnen. Kisa m pa konnen? Hum, gen bagay si w te konnen, m pa menm kwè w t ap pale konsa. Sa w panse m pa konnen yo, m konnen yo. Tati, ban m di w, m al kay Dario. Hum, se son yon fanm malpantan ki vin ouvè pòt pou mwen wi. Aprè tout diskisyon m gen ansanm avè l la, li pa chèche ankenn antant. Se yon fi l pran l met anndan kay la wi. Hum, Kote w jwenn a bagay fi sa a? Gen, m te di w gen bagay ou pa konnen. Ekoute, Dario ka jèn, men gen bagay li p ap fè. Dario p ap pran yon fi vin rantre nan kay la konsa, pandan l konnen tout moun konnen ke l gen yon mennaj. Ou konn sa? M konnen li p ap fè l. E m p ap pran pou li. Moun ou wè kay Dario a, ou pa konnen l. Se kouzin Dario, pitit tonton Yves. Sa w di m la tati? Wi. Ki tonton, menm tonton Yves m konnen an? Wi, Victoria. Victoria, w ap fè tout vire tounen, fè jalouzi, m tande Dario ap di w ap swe nan lari, vin frape, goumen. Mwen di e pa Megan, se yon lòt. Pouchèt. Èske se bagay serye w ap eksplike m la tati? Sa w vle di m ap ba w manti? Mwen di w se Vicky, pitit tonton Yves. Kouzin li. Se kouzin li. Ou pa mande eksplikasyon, ou pa mande anyen. Ou sèlman vini, w ap goumen, w ap pale anpil. M pa t panse sa pou ou. Antouka Tati, mèsi, paske m te vrèman pa t konn enfòmasyon sa yo e Dario rete endiferan, l pa t janm te di m anyen. Jan w fè la tou nan pale anpil sa, ou vle di m ou bliye si jodi an se anivèsè Dario? Oh! Vrèman? Vrèman. Epi tou, li sot lakay lan la talè an wi. Li pa menm soufle m sa non. Ou t ap pran tèt li. Li bliye. Li bliye! Ou konnen e ou menm ki fè tèt li vire. Ou kwè sa, Tati? M konn tout bagay. Ou konnen l ap di m tout bagay. Pa okipe l. E jwe l ap jwe. De tout fason, m ta pral sòti la. N ap tou pwofite sòti paske fòk ou fè l sipriz. Nou pral sòti, m pral nan dekorasyon, m te tou pase m pral achte kado pou li. Degaje w pou w al achte sa w konnen l renmen an. Sa w konnen l renmen an. Nou pral pase nan dekorasyon an ansanm avèk mwen, w ap tou pase achte kado, epi aprè n a prepare nou, ou konnen, n a prepare nou ansanm pou fèt la. Ou kwè s on bòn ide, Tati? Kòman sa? M konnen w pa t prepare pou sa, Tati w ap jere w. Antouka, mèsi Tati. Mwen vini, epi m ap tou pwofite ba w kado a, ou konnen w bezwen fè mari w bon kado. Tati w ap jere w. Ou konnen Tati pa ka pa jere sa, m ap tou, avan m sòti, ban m tou ba w lajan pou kado a. Sa vle di mwen fò m ba w kòb pou ou tou. Sa pou kado Dario a. Mèsi Tati. Jere l. Ou konnen m konnen nan fèt la, n ap tou tounen. Tyen, sa pou ou. Oh, mèsi Tati. Ou fin gate m nèt. Ou konnen, ou konn bagay yo. Enben, ok. Malèt ou la tou wi. Ou konnen m pa t ap pa pot kado. Oh, mèsi Tati. Fò w tounen vin fè yon jounen avèk mwen. Ok. Ann ale. Mèsi. Bonsoir. Ça va Latouche? Ça va. Chita non. Depi maten sa, alò, sa pa chè pou petèt. Ou w ap frape. Attends-moi. Tu peux m'aider, s'il te plaît? Vicky! Bonsoir, Tati, ça va? Bonsoir, kòman nou ye? Oh, Megan! Megan! Salut. Salut, Tati. Cheri, ou lage twòp bagay atè, oh oh. Kote Vicky? Mwen la wi, Tati, m anfòm wi. Kòman tante Vicky? Cheri, vini byen wi. Byen? Sa k bò sa la, sa k bò fèt konsa? Ou konnen se mwen ki t ap fè tout dekorasyon. Bon, sa e pa w gentan fin fè tout dekorasyon, tout bagay? Oh oh, byen non. Ou pran nouvèl manman w? Je peux laisser, s'il te plaît. Tati, kot Dario? L ap vini, li nan wout e fèt Dario, li pa ka pa la cheri. L ap vini. Oh. Ou poko menm vini epi se pou Dario w ap mande? Poze. Happy birthday oh, Dario. Oh, oh, oh. Granm maten sa. Ebyen se fèt sa e pou nou li ye. Gade men Patrick, wè, depi manje fini, fèt fini pou yo. Fèt la poko menm kòmanse. Ak genyen. Vanessa. Ou byen? Ak genyen, sa k genyen? Ou gen 40 an ane sa papa. Figi a fè m di. Dario! Kijan w ye konsa? Mwen jodi a e fèt ou lè fini m pa konprann kijan w ye konsa oh. Kòman se la wi menm. Bon m salye rès moun yo, m poko salye. Ki rès moun? Ou vin la ou pa menm salye menm lè fini w ap pale m de rès moun. M salye w Vicky. Lè fini maten m te salye w. Kijan w ye ou anfòm? M byen. Kote w pral la? Koko, sa se kouzin ou oubyen fanmi w? Paske m vrèman pa konprann jan l ap act lan la, sa pa ban m aspè yon kouzin. Sa sa vle di? Talè m pa konprann. E ou m pa konprann. Kòmsi ou vin la pou vin fè yon lòt sèn ankò oubyen ou vin la pou vin nan fèt epi se yon lòt sèn w ap fè? C'est quoi cette histoire ma chère? Alò, Ou byen Megan? Lè fin di mwen. Sa w gen la menm? Non men te kwè di m ou ki t avè l. Sa k di la? Se Megan Vicky. Se Megan kisa? Sa k Megan nan? Bon pou sa tout bagay sa yo, sa fèt Dario wi. Nou pa pale de bagay sa deja? Jodi a, lè fini Nou pale de kisa? An nou kontinye avèk sa ke nou gen pou n fè yo. Kisa n ap kontinye la? Non, m gen bagay ki enpòtan nan sa. Ekout, ban m di w, lòt jou demwazèl la vin la l fè diskisyon ansanm avèk mwen, oke, san l pa poze m kesyon. Jodi a l vin la ankò l ap monte sou mwen nan anivèsè ou a. M fin fè tout dekorasyon sa yo pou epi soti pou l vin kraze fèt la. Vicky, nou. E w ap di m Vicky, Vicky kisa? Nou pale de tout bagay deja, Madmwazèl, m konseye w pou silans la paske sa w ap di. Mademoiselle, je suis la maîtresse de cette maison. La maîtresse de cette maison, mais pas la maîtresse de Dario. Quel Dario? Eh, tande, tande. Mon Dario à moi. Vicky, Il est à moi, oui. Vicky, tande, tande. Excusez-moi. Nou gentan pale, Vicky, pa fè sa non. Jodi a se fèt mwen, Vicky. Se ou menm ki pou ede m jere fèt mwen, Vicky. Ou tande? Antouka. Poze w, ok? Vicky. Ou pa gen sa nan men. Eksplike m, ou tounen avè l ou pa? Tande, Vicky. Èske w tounen avè l? Li klè, ou pa bezwen poze kesyon. N ap gentan pale, n ap gentan pale. Sa k gen, sa k gen la? Sa k gen la? Anyen non, tati, yon bagay n ap Jodi a se fèt mwen, tati Mat. Jodi a se fèt mwen, se pa lè pou yo diskite. Pa gen tout bagay sa jodi a. Ban m di w tati Mat, lòt jou demwazèl la vin la l fè diskisyon avè m san l pa poze m kesyon, li ban m Tati Mat konn tout bagay sa yo deja. Donk, jodi a l vini ankò, l ap monte sou mwen san ke m pa konprann anyen. Dario te di m li kite ansanm avèk li, jodi a la m wè l vin la, l ap kwoke Dario. Jodi a m vin fè w wè ke m fyèl. Sa vle di Vicky yo tounen. Non, Dario pa, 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 Kòman yo tounen an? M pa konprann. Vicky, ann kite bagay sa. Ann kite bagay sa. Kòman se pa fouche? Kòman se pa fouche? M pa renmen sa. Atann, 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 atann. Sa m rate la? Pale avè m. Ap ap monte sou mwen? Men, Of course! Ap monte sou mwen. Kite Dario, kite. Dario kite. Ap ap monte sou mwen? Kòm mwen sa boutèy la fini, Dario kite. Latouch, ou menm kache la alkòl sa. Dario kite l. Kès kache alkòl sa? Pale, ban m di w. E, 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 se de moun sa w bezwen rantre nan fanmi an, Dario? Ki jan de moun demwazèl sa ye? Li stupid, ok, li awogan, li pa menm konn kiyès mwen ye, l ap vin monte sou mwen. Hey, jodi a anivèsè Dario. Silteplè. Silteplè kisa? N ap pale aprè. W ap mete l deyò ou pa? Vicky. Èske w ap mete l deyò? Non, la se ou k pral deyò. Tu es ma cousine, Vicky. Oh, m ap mete m deyò. Wè Dario te mete m deyò avan Bon m di w, ale pou fini, Dario p ap janm ka mete m deyò pou ou. Vicky, Vicky, vin jwenn mwen. Vicky, Vicky mwen pale kite bagay sa. Ok. Kite kisa tati Mat? Sa wap fè la? Kisa li ye? Li pa gen sans vin jwenn mwen. Non. Dario avèk Megan ou konnen. Ok. M pa rekonèt relasyon sa non. Mwen mande silans. M pa rekonèt li paske dènyèman Dario di m li kite ansanm avèk demwazèl la. M pa ka konprann sa. Epi kòman se retire kòmsi m ta sou Vicky, bon sa w gen la? M pa konprann anyen. Non, m pa renmen sa m ap wè a la non. Fèt atansyon. Wè jodi a m pa jodi a. Jodi a pa fete. Kòman pa fete a? W ap mete demwazèl la deyò, w ap mete l deyò. M pa fete. Bon kraze fèt la Vicky. Mwen menm ki kraze fèt la. Wi, l ap monte sou mwen. E se si m ap soti a Dario pou m al di demwazèl deyò. Vicky. E mwen ap fon chwa. Vicky, ou se kouzin mwen Vicky. M ap fon chwa. W ap fon chwa. Kòman fè chwa Vicky? A la fanm je chèch. W ap fon chwa, paske m pa ka konprann sa Vicky, mwen di w m pa konprann vin jwenn mwen. Kòman yo fè Se kouzen w Dario ye wi. Wi, se kouzen men se sa fè m pa ka kite l tonbe anba move grenn sa a, ou konprann? Kòman sa? Non, gen de grenn, ekout Tati, gen de grenn kòmsi ou gen nan fanmi w, olye w kite l tonbe anba jan de moun sa yo, prefere w pran l. Oh! Pa ka. Lage m. M pa renmen sa, lage m wi, lage m. Sa k ap pase konsa? Mwen wè nan aksyon kouzen kouzin sa non, m sezi bagay sa. Mwen menm tou m pa konprann li non. Hey. Sa w mennen m vin, kote w mennen m la? Oh, nan fèt Dario vini Non, nan yon bòdèl ou mennen m la non. Sak pou te di m ti bagay sa t ap pase konsa, wè e mwen renmen video m t ap pran m filme tout la aprè m pral fè zen avè l. Kòman e video? M pral fè zen. Lage m, e pou ou Kisa w di la Vicky? Rete. Ou genlè ap ou bliye si se kouzin mwen ye Vicky? Kisa w ap fè m la? Lage banm. Vicky, jodi a e fèt mwen. Sa w ap fè m la? Enben, se, banm di w, se pou rezon sa, e fèt ou, ti dam sa pa t dwe la jodi a. Paske ou te di m ou kite ansanm avè l. Kòman l fè la? Kiyès ki envite l? Vicky, tande. M te gentan pale tout bagay avè w deja. Nou ka. Reponn kesyon m nan. Kiyès ki envite l? Tande, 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 tande. Ou se kouzin mwen, sa w di a wè l gen la se la? Kisa l ye? Kisa tout moun yo pral panse? Yo pral panse m avè w, Vicky. I don't care. Men Vicky ou se kouzin mwen. Kisa tonton Yves pral pretande nou? Ki tonton Yves sa w ap pale m la? Vicky. Tonton Yves la nan kay la pandan n ap viv la la? Vicky, pa bliye m p ap janm ka avè w. Ban m di w yon bagay, wè avan ti dam sa te antre nan kay la la, ou pa t wè kòman nou t ap viv? Nou viv byen. Chak fwa l antre nan kay la se yon zen. Chak fwa l antre nan kay la se yon pwoblèm li ye. Ok, mwen te gentan kite avè l, sa l vin chèche la? Vicky. M ap pati kite kay la ba ou wi Vicky. Ou mèt ale. Ale non. Ale si w kapab. M konnen w pa ka ale. W ap vin pran kòmsi kòmsi ou ka. Pa lage m pa manyen m non tanpri. Pa kouzin, kouzin, kouzin. Pa manyen m. Kouzin. Ban m di w, reponn a kesyon m nan. Sa tifi sa te vin chèche la? Ah Vicky, a kite bagay sa. Ki bagay? Men kiyès ki ba w bagay sa w bwè? Ou konn sa m pa renmen. Vicky, m di w pa bwè, pa bwè alkòl. Sa alkòl la fè m? Pa bwè alkòl. Alkòl la fè m twò dirèk, pa vre? Alkòl pa bon pou ou, Vicky. M twò sensè. Ou sot sensè la? Wi. Vicky, silteplè. Ok, se fini. Ban m di w yon bagay. Vicky, an pa Wè, tande, wè, ti dam sa pa fèt pou ou. Wè, jan de moun sa yo, tande, jan de moun sa yo, yo pral fè w soufri. Moun sa yo toujou ap fè jalouzi, yo toujou nan diskisyon ansanm avèk ou. Imajine lòt jou vin ti dam nan vin la, li pa menm konnen m, li fè zen ansanm avèk ou. San ke. Vicky, paske w se kouzin mwen. Poze w, dayè n ap pale, ok? Ban m di w yon bagay. Dayè jodi a se fèt mwen. Ou konn sa k pase? Tande byen sa m ap di w la. Wè olye pou m ta kite ti dam sa ansanm avè w, m ta pito pran w mwen menm.